Tande non, bon m poze w yon grenn kesyon. Èske Félix Badio toujou vivan? Non, reflechi sou pati sa a. Èske Joseph Félix Badio toujou vivan? Ou pa wè pandan dènye moman yo la, chak jou Bondye mete, premye minis lan pa pase l san l pa di l ap chèche jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Frè e sè, piga sa k te pase Evinx Daniel se li k pase Badio nou pa konnen non. Humm. Poukisa se kounya PM nan mande pou Badio rann tèt li bay lapolis? Poukisa se apre 7 mwa l ap akselere, wè sa m di w la, l ap chèche jistis? M pral eksplike w nan bon ti mamit ki sa k te pase Evinx Daniel. Rete la. Ansyen senatè Guy Philippe frape fò! Ebyen li eksplike tout detay sou relasyon li menm ansanm avèk ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. E li bay rezon tou ki lakoz yo divize. E l tou anonse dezyèm liv li ki gen pou parèt pa twò lontan pou pèmèt popilasyon an konnen tout verite sou tranch batay li t ap mennen nan peyi Dayiti. E li kwè, wi li kwè, pèp ayisyen an dwe tande kout klòch sa a. Antouka frèzesè byeneme, sa m tande m pa ka pale. Bagay yo anpil, men m pral pèmèt ou tande ak de zòrèy ou jan ti pwovèb kreyòl la di, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la. Kont sa ki se te Waya, waya anba pikan. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se koulèv. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Jènjan bwòdè mache arebò chimen. Jènjan bwòdè mache arebò chimen. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke n te kòmanse ak kesyon sa a, èske Joseph Félix Badio toujou vivan? Èske li ann Ayiti? Èske li nan yon lòt peyi? Gen bagay pou n konprann. Nan yon entèvyou Premye Minis Ariel Henry bay a Miami Herald, li deklare, Badio, Badio mon ami, kote ou kache a? Tanpri, rann tèt ou bay lapolis pou limyè fèt sou asasina. Poukisa pandan tout 7 mwa ki pase yo, PM pat janm pwononse sou Badio? Men okontrè, se pwoteje l te pwoteje l. Nou raple nou, apre asasina, PM nan te debake nan radyo Scoop, nan emisyon Maten Deba, Nou raple nou sa l te di lè jounalis JPPC te poze l kesyon, di l PM, ki relasyon w ou menm ansanm ak Badio? Èske w panse li enplike nan touye prezidan? Ann tande ki sa l te reponn, frè e sè byeneme. Wi, krim sa, m pa kwè Badio kapab fè l. M pa kwè l gen ase de foug, ase de kapasite, ase de estrateji pou l planifye yon asasina konsa. Jamè. Badio pa m nan m konnen an wi. Mon ami, non, m pa kwè bagay konsa. Men poukisa jounen jodi a, l ap mande l pou l rann tèt li bay lapolis? Eske kounye a li sètifye ke Badio se youn nan sèvo asasina? Non frè e sè byeneme, ede m konprann pati sa. 7 mwa apre, 7 mwa apre, pou tanzantan PM ap twite, jistis pou prezidan, limyè dwe fèt, jistis, jistis, jistis. Kèt, Sa k pase ki fè se kounya a dosye a enterese l konsa? Non frèzesè byeneme, ede m konprann èske se chita l li potko fin ranje? Jounen jodi a l fin ranje chita l, li kwaze pye l, epi kounya la l ap chèche jistis pou prezidan. Frèzesè byeneme, ban m rakonte nou yon istwa. Nou raple nou de Evens Daniel. Evens Daniel, fò m di nou, pandan li te sou yatch li, bò lanmè nan Pò Sali, epi sa w tande a, li wè yon koli k ap flote sou dlo a. Frèzesè byeneme, yon koli k ap flote sur l'eau, hein, nan lanmè a. Li rapwoche. Lè l gade, li pran koli, li wè se bon an ki ladan. Bon an frèzesè, ki nan koli a. Donk, kòm etan done, nou konnen nan lanmè se pwason, ansanm avèk tout rès bèt akwatik ki ladan, sa yon koli ap fè son lanmè. E, imedyatman ou twouve jan de aktivite sa yo, se tou pran l pete kouri ansanm ak li, rive nan komisarya ki pi pre w la, remèt li. Di lapolis, bon, bagay la yon ti jan egzajere, gade ki sa m jwenn sou lanmè a. Pandan ke m te sou yatch mwen. E frè e sè byeneme, koli sa l ta pral jwenn nan, se apre yon fiziyad te fin fèt nan Pò Sali. Ebyen, li pran koli l, san bri san kont, li rantre lakay li ansanm ak li tou dousman. Hein? Li pran l pou komisè a frèzesè. Paske te gon fiziyad ki fin fèt, li menm li pran l, li sere l lakay li pou le komisè. Paske l pat vle l neye. You understand me, yes. Donk, Lè sa a, se te Senatè Salomon ki te komisè gouvènman alepòk. E se gras ak dosye sa a ki fè Salomon pral senatè. Yes, se gras ansanm avèk dosye sa ki fè l pral senatè de la Repiblik. Menm jan ansanm avèk senatè Jean Renel Senatus, dosye zo kiki wè sa m di w la, kenbe nèg k ap kouche timoun, mare nèg, choke nèg nan la Repiblik, sa w tande a sa pral ba li anpil vizibilite. Ebyen se dosye sa a ki te bay Salomon vizibilite ki fè l pral senatè. Ebyen frè e sè byeneme, Komisè Salomon di kèt, sa son derespektan! Kòman w fè yon fiziyad fin fèt, lòt la jwenn yon koli, li pran l antre lakay li, c'est quoi l'histoire, je comprends pas! E kisa ankò k la, ki anndan koli a frèzesè? Bon an! Bon an ki anndan l. Yon sèl rale, bon an k ladan frèzesè. Oh oh! Komisè pral met pye l atè, Li fè mare. Li fè mare Evens Daniel. Lè l fin mare Evens Daniel, nou konnen Evens Daniel se yon gran towo, yon gran poto nan PHTK. Sa ki pral pase, yo pral revoke komisè a. Ay komisè a pa konprann ke li te pran bagay la pou li, li pa gen dwa arete l. Minis jistis a lepòk pral pran desizyon revoke komisè gouvènman. E imedyatman yo vin yo fin revoke l, donk m pa kache di w, misye vin gon popilarite ekstraòdinè ki pral fè l senatè. Ebyen frè e sè byeneme, lè ke yo fin revoke komisè, yo pral vin avèk yon lòt, yo pral tande Daniel, epi sa w tande a yo pral libere l. Men, lè yo fin libere misye, pa bliye lè sa, PHTK an fe. Daniel vin tankou yon trèt pami yo. Daniel vin tankou yon trèt pami yo, menm jan ansanm avèk Badio ki vin tankou yon trèt paske jou yo depoze lapat sou Badio, si l ta vivan, kòm m te poze nou kesyon sa, èske l vivan? Zafè pou l pa bay tout moun ki nan antouraj li ki enplike nan touye prezidan, se bliye sa. Donk, imedyatman yon lòt gouvèneman monte, Sa ka rive yo al rele Evinx Daniel pou l vin bay eksplikasyon. sou sa l te jwenn nan lanmè a. Lajistis ka rele w a nenpòt ki moman. E vini l vini, sa w tande a, yo ka tonbe fè l chantaj, li pale koze rès nèg yo. E pa bliye DEA li menm anba raje a, pa play. Depi l tande gen bou an yon kote, ebyen l ap fon pase kanmenm. Donk, misye vin tankou yon trèt pami nèg yo, fòk yo elimine l pou koze yo pa pale. Sa w tande a, Evens Daniel pral libere. Aprè liberasyon l, raple nou, ansyen prezidan Martelly debake nan otèl li nan Pò Sali, wè sa m di w la, al soutni bon grenn nan, al soutni poto a, al kanpe bò kote l, di ke m ansanm avè w. Li fè plizyè jou, wè sa m di w la, ap byen pase ansanm avèk zanmi l nan Pò Sali. Epi frè e sè byeneme, dènye kouk pou touye koukou a. Yo pral jwenn machin Evinx Daniel nan yon stasyon gaz anba yon ponp. Nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, yo pa janm pran nouvèl li ankò. Disparèt dan la nati. Bon kanmenm si l te chanje nasyonalite, gen moun ki t ap wè l kèlkepa. Ki kote w al kache nan mond lan pou pa gen Ayisyen? Yo pa janm pran nouvèl li ankò. Yo pa janmen janmen pran nouvèl li ankò. E raple nou premye atik New York Times te mete deyò a, li te bay divès detay tou sou dosye Evinx Daniel ansanm avèk lè phtk e Jovenel Moïse. Donk, frè e sè byeneme sa pou konprann, jounen jodi a, nou wè jan PM nan ap frape fò. L ap di Badio rann tèt li apre 7 mwa. Li fè w konprann son sèl nimewo telefòn li genyen, tandike l gen 2. Li fè n konnen ke mèsenè yo inosan. Li fè n konnen ke l pa gen okenn lyen ansanm avèk asasina. Li pa gen anyen pou l wè ladan. E atik k ap soti nan medya entènasyonal yo, donk se manti yo ap fè sou li. Se karaktè l yo bezwen asasine. E avan nou kapab wè, Rodolphe Jaar te fè divès deklarasyon nan New York Times. Sa pa t ebranle PM. Men poukisa se apre 7 mwa, apre 7 mwa, tanzantan l ap fè yon tweet. Li pa pase yon jounen san l pa fè yon tweet. Non, frè e sè byeneme, èske se voice jij la ki pran lari k ap eksplike nan ki nivo PM nan patisipe nan touye prezidan? Nan ki nivo l konplote ansanm avèk bon zanmi l? Èske se sa ki choke yo? Men, gon lòt bagay tou pou konprann. Raple w, avan 7 fevriye, nan 6, gen yon dokiman ki tonbe sou rezo sosyal yo, blaw! O wi, Badio pale. Pyès moun pa konn ki kote koze sa soti, Badio pale. Yon dokiman 9 paj. Badio pale. Gade non, misye fè literati asasina prezidan ban nou. E pou l fini l di dcpj m konn dans lan. Men, frè e sè, ki sa ki pwouve ke se Badio ki mete dokiman sa deyò? Non, la, bagay yo ekstrèmeman konplike. E fò m fè w konprann yon bagay nan dokiman sa ki soti. Pa gen pyès moun ki ka pwouve w ke se Badio ki mete l deyò vre. E fò n ta konnen kiyès ki te pibliye l, kiyès ki te pataje l an premye. Fò n ta konn dosye sa. Eske se pou mannèv yo ap fè pou pwouve w ke misye egziste? Ke l toujou an vi? Li toujou la. Paske nèg yo tèlman fò, yo ka gentan fin flòch li depi 1900 jamè, epi yo mete yon dokiman, sa vle di, si dokiman sa soti 6, jodi a konbyen? 14 fevriye, li toujou la, li toujou la. Dokiman soti 6, 8 jou apre, l ap toujou la. Se pou pwouve w ke li toujou prezan. Li toujou la. Apa nou soti dokiman apre 7 mwa, o wi l soti nan silans li. Donk, pa gen pyès moun ki kapab pwouve w ke dokiman sa a, ke se Badio ki ekri l. E soti PM nan ap fè chak jou, w ap wè kòman l ap pale ansanm avèk yon fòs, ansanm avèk yon pwisans nan dosye asasina pandan 7 mwa ki pase yo, li pa t janm konn pale konsa. Non, frè e sè byeneme, la a, bagay yo ekstrèmeman konplike. Li pa t janm konn pale konsa. Di se manti yo ap fè sou li. Jij pa t janm rele. Li pa t janm konn pwononse. Li konn just di w l ap chèche jistis. Raple nou devan l'ONU, li te fè yon deklarasyon, wi, anyen, absoliman anyen pa ka detounen m nan chèche jistis pou prezidan. Depi apre sa menm tande n pa prèske tande l. Premye janvye, diskou pwononse, menm, menm, m pa kwè l site non Jovenel 3 fwa nan diskou a. Ni di jistis ladan tou. Men jounen jodi a sa k pase ki fè every day l ap tweet. L ap tweet! L ap chèche jistis. Li kanpe bò ministè lajistis. C'est quoi l'histoire? Lajistis gentan fò yon sèl moman, m poko janm sezi konsa. Frè e sè byeneme, m ap repoze w kesyon sa ankò. Èske Badio toujou vivan? E gon lòt bagay pou n konprann. Nou kapab wè chak nèg yo fè kite peyi a, yo depoze lapat sou yo. Genyen Jovenelis Renald Luberice ki twite. Li deklare, Isi, gen yon jan konplis mande kavalye pòlka yo pou yo rann tèt yo lajistis, premyeman, yo asire zanmi sa a pa Ayiti ankò, e dezyèmman, se lè l asire l zanmi an pa nan mond sa ankò, oubyen li gen yon plan pou l retire l nan mond sa pou evite temwanyaj anbarasan. Èske Badio toujou vivan? E si l pa ta vivan, kiyès ki fè chimen kwochi ansanm ak li? Antouka, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, non, s on bagay ekstraòdinè. Frè e sè byeneme, m wè poukisa Ayisyen ap leve kite peyi a, m resi jwenn rezon an. M wè poukisa moun yo ap batay pou yo dyaspora. M wè poukisa moun yo ap travèse 11 peyi pou yo ale Ozetazini Damerik. M wè poukisa. Pran pou li pran swen l. Men nou raple nou frè e sè. Te gen yon Ayisyen ki te fin rive Chili. Apre sa l tounen lè l rive nan peyi Dayiti l di konsa. Aah m resi wè Ayiti se paradi a vre non m retounen m pap pati ankò m ap rete nan Ayiti cheri m nan e li k paradi a bon si w pa raple w de sitwayen sa ann gad videyo sa ansanm. E kidonk ou menm ou fè chwa pou vini la? Monchè li pa yon chwa sèlman non, volonte osi pou mwen retounen nan peyi mwen. E kounya mwen Ayiti se te paradi pou mwen. E kòmsi mwen m soti nan lanfè mwen menm. Kidonk, se pa yon kote ou panse a retounen yon jou, yon fwa nan vi w? Bon, si lè Jezi retounen, se la l ap fè eskal mwen, m ap tounen ladan l. E ke mwen menm, piske lè Jezi retounen, se tout latè antyè k ap wè li, mwen m ap wè l Ayiti. Talè, bon nouvèl misye! Kote sitwayen sa? Nou pa pran nouvèl li? Sa k pase? Non, sa se t on bon konpatriyòt, frè e sè. Eeh, sa s on sitwayen espesyal. Ay bon jan pitit Desalin nan, you understand me? E pa nèg k ap vin kriye pou viza yo, yo koupe, non. Hein, li chwazi tounen, epi l di w se la a paradi a ye. M ta renmen konn kòman misye ye, èske tout bagay anfòm pou li. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Jan ke m te anonse w, ansyen senatè Guy Philippe pale e eksplike tout detay sou relasyon li menm ansanm avèk ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide e l bay tout rezon ki fè l te divize ansanm avè l, kanpe kont li. Ansyen senatè a tou fè anons sa ke dezyèm liv li gen pou l soti pa twò lontan pou pèmèt popilasyon ayisyèn nan konnen tout verite sou batay li t ap mennen e li kwè pèp ayisyen dwe tande kout klòch sa. Ann tande ansanm. 2004 pa fèt an 2004. 2004 kòmanse an 1999, 2000. Li fè 5 an. Gwoup 184 ak boujwa yo rantre nan batay la, lè enterè yo vin menase, jiskan 2001, 2002. Dayè, m pa t Ayiti, se sa k fè m te an egzil an 2000, se paske m te deja nan mouvman pou dechouke Aristide. Ban m eksplike w. Sa k mete m nan, ki fè m fè mouvman sa. Premyèman, mwen menm gen motif pa m. Mwen wè kòm kòmandan Dèlma kòman mesye Aristide yo pran tè yon peyizan, yo asasinen l pou yo kab fè kote w wè yo gen inivèsite Taba la. Se sou san yon peyizan, se tè peyizan li. Yo asasinen l devan m. E lè m soti pou m aji kòm kòmandan Dèlma Taba, ekip Palè Nasyonal la di ke se lòd prezidan an. Paske yo te sou plas. Ak tout notè yo, ak tout apantè yo. Se mwen ki te la lè nèg yo asasinen polisye m, Berthony Bazil, pike l nan tèt nan Pòtay Leyogàn. Se mwen ki te nan fòs la. Lè nèg yo kraze, vyole, kraze Christine Jeune, Marie Christine Jeune paske l pa t vle bay yon bandi Site Solèy lanmen ke Aristide t ap ame nan lame wouj. Se mwen ki te la. Lè m wè kòmandan Jean Jacquenot ak 2 polisye an inifòm pou prezidan Aristide mete kawotchou nan tèt yo pou l boule yo vivan, bon eskize m pou Ronald Cadav, met kawotchou nan tèt yo pou boule yo vivan, e prezidan Aristide di yo p ap arete Ronald Cadav. Se mwen ki te la, e komisè Ralph Féthière temwen m. Se li ki te kòmandan Okap, mwen menm m te kòmandan depatman Nò. Polis administratif depatman Nò. Se nou wi ki te la lè prezidan Aristide rele l mande nou pou n kraze eleksyon nan Nò. M sot di w, m sot tande w di wi pito n t al nan eleksyon. Ki eleksyon? Ak ki prezidan? Se an mas 2000, prezidan Aristide bay Ralph Féthière lòd kòm kòmandan Okap pou l sote bèd la avèk 2 polisye ke n te fenk mete pou fè sekirite bèd la wi. E se menm mwen menm sa a avèk Ralph Féthière ki di nou p ap egzekite lòd la wi. Depi lè sa a nou pase an rebelyon wi. Se lè sa a tou, yo vin fè eleksyon me 2000, kèlke mwa aprè, yo pran 100 pou 100 wi, tout kazèk, tout azèk, tout majistra, tout depite, tout senatè. Se pa ti demokrasi. Se pa ti fè peyi. Donk kisa w ap aprann mwen la a? Kisa w ap di m la ke m pa t gen mwayen? Ou bliye ke se mwen menm ki kòmandan polis la? Tout polisye, kèlkeswa kote l te ye an Ayiti nan epòk la, se tout te renmen m, t ap swiv mwen. Ou bliye ke m se youn nan ra kòmandan ki alafwa gen kontwòl polis nasyonal e gen kontwòl lame Dayiti? Non monchè, refè istwa w. Al rekonprann istwa. W ap wè se mwen ki fè tout mouvman m e nèg yo vin o sekou de mouvman lè enterè pa yo menase. Men mwen menm mouvman m nan te klè, li te gen objektif li. E yon jou, n ap rive kote pou peyi a rive. Petèt se p ap nou menm. Petèt m p ap la. Jan m di w la, mouvman chanje yon peyi konn pran 100 tan. Petèt l ap pran l. Men l pa sipoze kanpe. Fò l kontinye. Fòk pèp ayisyen sonje. Fòk ayisyen sonje sakrifis yon seri de moun fè pou Ayiti. Mwen pèdi anpil zanmi ant 1998 a 2004 paske yo te kwè. Yo te kwè nan yon rèv, yo te kwè nan yon Ayiti k pi bon. Anpil nèg serye mouri, anpil fanm vanyan mouri. Anpil moun batay pou Ayiti. Anpil moun kwè nan Ayiti. Li pa nòmal pou se toujou menm delenkan yo, menm wazif yo, menm sanzave yo ki toujou fon jan pou yo kidnape yon pouvwa epi se yo k ap pase kòm moun de byen. Fòk moun konn reyalite yo. Te gen yon plan pou Ayiti nan mouvman 2004 la. Yon plan byen defini ke klas politik la te dakò. Ke gwoup 184 te dakò, ke entènasyonal la te dakò. Tout moun te vin Sendomeng vin wè m, vin mande m silvouplè, sove Ayiti. Anpil jenn gason, jenn fanm fè m konfyans. M gade yo nan je, m di yo, mesye, al mouri pou Ayiti. Yo kwè nan mwen, y al mouri pou Ayiti e yo mouri vre, anpil ladan yo. Pa respè pou moun sa yo, pou memwa moun sa yo, e pou jenerasyon k ap vini yo, Liv sa a, se te yon obligasyon, se te yon devwa. Mwen espere moun ap gade l. Si nan kontak mwen, moun ak moun mwen, mwen menm ak politisyen, ke l politisyen lakay mwen, ke l politisyen e Grandans, ke l lòt moun, tout sa m kòmante yo, m relate yo, se pa okenn manti, dayè anpil nan nou konnen yo. Ke se swa relasyon m ak ekip majistra ekip mwen yo, ke se swa relasyon m ak ekip depite ekip mwen yo, oubyen senatè ki sot nan ekip mwen yo. Mwen relate tout bagay, depi nan relasyon m avèk René Préval, Pierre Denizé, Aristide, e nèg e dènyèman ki te eli nan menm pati avè m yo. Donk se nou menm, popilasyon an ka tande, ka analize e ka deside. Paske mwen menm, m fè anpil efò pou m pa bay okenn manti. Ala traka papa! Bagay yo pa piti nan peyi Dayiti non. Ah! Ala nasyon pa gen chans papa. Medam, matmwazèl e mesye, Lèzetazini deside sou dosye eleksyon nan peyi Dayiti. Konseye espesyal Depatman Deta a, ki se John Pichowski, li di li rekonèt kondisyon yo pa reyini pou eleksyon fèt nan peyi Dayiti. Nou rekonèt Ayisyen pa ka ale nan aktivite libreman, deklare ansyen sekretè deta adjwen Depatman Deta pou Emisfè Lwès. Li kontinye pou l di, Nou pral travay ak lapolis ak patnè nou yo pou kreye yon meyè kondisyon sekirite ann Ayiti. Gouvènman Lèzetazini an ogmante sipò l ak pnh la depi aprè asasina Prezidan Jovenel Moïse. Lè jounalis te poze l kesyon sou pozisyon l sou atik cnn ki soti ki bay divès detay sou enplikasyon Premye Minis Ariel Henry nan asasina Prezidan Jovenel Moïse, Emisfè a pa t vle fè kòmantè. Men li voye balon an nan pye lajistis amerikèn ki di l responsab envestigasyon. Asasina Prezidan Jovenel Moïse se yon trajedi. Ayiti bezwen yon envestigasyon konplè transparan. Depatman Deta ak lajistis responsab ankèt la. E m pa vle spekile nan dosye a. Men li panse se yon envestigasyon ki konplike, men Lèzetazini ap ede. Ebyen, John Pichowski se yon konseye senyò nan Depatman Deta avan l te okipe pòs asistan sekretè deta adjwen pou emisfè lwès, pòs ke Brian Nichols okipe aktyèlman la. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken sof vòlè kap rete. Frè e sè byeneme non Ayiti se la repiblik dè koken. M pral montre ou sa senatè nou yo fè pi byen lè yo lè yo rive nan palman. Sa senatè yo fè pi byen vòlè, batay, vide poupou, apre sa kisa yo fè ankò? Nou, nou, nou konnen lòt bagay yo fè. E pa sesyon yo fè yon ti lwa. Yon ti lwa freze, yon ti lwa danse nan tèt yo. Men sa yo fè pi byen, batay, vòlè, vide poupou. Frè se sè byeneme, ki bagay pou wè, wi? Kòman w konprann yon ekip senatè, hein, k ap travay pou le peyi? Moun sa yo ki la pou fè lwa andedan peyi a, yon pati ki trè trè enpòtan pou peyi Dayiti, e pou wè senatè youn ap met men nan kòlèt lòt, youn ap joure lòt, ti vakabon. Non, ede m konprann pati sa. Youn ap joure lòt, ti vakabon. Youn ap pase dwèt nan figi lòt, ti vakabon. Men se kwa listwa? Men moun nou vote yo. Men moun nou vote al reprezante nou pou pèmèt peyi mache byen. Men yo wi. Ala traka, lè sa m kwè se an 2019. Men senatè nou yo. Epi 3 jou tande yo kite kote pou yo te yo nan lari, si n pa voye l ale l ap mouri. Manifestasyon maten midi swa fò n voye prezidan ale. Evaliè Beauplan. Frè se sè byen eme, konprann byen, men yo, youn ap joure lòt, ti vakabon nan palman. E ou konn sa k grav nan istwa, maten an, jan ke m t ap eksplike nou, ansyen senatè Antonio Cheramy di Don Kato, k ap eksplike jounen jodi a, l regrèt, li kondane. Li kondane frè e sè byeneme non. Jan Jovenel mouri a sa fè l mal li kondane l, m kondane l. Yo te dwe kite l fini manda l pou yon lòt moun monte epi sa w tande a pou erè hein pou sa l te fè k mal pou lòt vin repare l. Yo pa t dwe touye l. Sa vle di jounen jodi a li vle fè n konprann manda prezidan pa t ko fini. Li vle fè n konprann. Tout deklarasyon ke l te konn ap fè yo, se fimen l te fenk sot fimen. Jovenel Moïse se dènye 18 novanm, li p ap rive 7 fevriye 2022. E gon lòt bagay pou n konprann tou, frè e sè, menm anndan palman sa ou wè yo ap batay, se la yo chita, se la yo vòlè, se la yo fè lajan. E lòt la tèlman pa gen respè pou yo, kòm se, kòm e tout ki vakabon. Donk ou ka kontwole sou dwèt kiyès ki bon anndan. Men pousantaj la vrèman fèb. Epi kounye a la w ap gade yo tout ki anndan frè e sè, se son de bayakou. Non, frè e sè m ta renmen konnen apre yo te fin badichonnen palman a poupou, kiyès ki t al netwaye l? E yo k pou te chita k te netwaye l. Pase yo tout, hein, yo alèz a sant poupou a. A e tout jounen nèg nan sektè prive ap fè tchèk monflè pou yo, yo, ansanm tou la, nèg sa yo alèz ansanm avèk poupou. On nèg wè sa m di w la k ap bay yo fè tchèk, k ap bay fè tchèk monflè pou li, ap fè tchèk monflè pou lòt. Èske l gen pwoblèm a sant poupou? Non. E ou menm sa ap fè mal, men yo menm yo abitye ansanm ak li. Si yo pa t abitye ansanm ak li, frèzesè byeneme, kòman w te ka konprann pou lòt sot kote l soti? Pou l vin avèk yon doum poupou pou l vide. E se pa sèl li sèlman, yo plizyè met ansanm, yo fon bagay konsa. Se paske yo pran tout lòt yo pou bayakou, sa vle di yo youn pa gen pwoblèm ansanm ak li, pa gen youn ki kanpe di non chè senatè w pa ka panse yon bagay konsa nan la repiblik. Pou al bwote poupou mezanmi pou vin vide yon kote n ap chita, n ap manje, n ap deside pou peyi a. Ki sa w te vle yo fè mye ke sa w wè k ap pase jounen jodi a? Lè ke w gon ekip chèf sèvèl poupou, frè e sè. Non, lè w ko gon ekip senatè sèvèl poupou, lwa poupou sèlman yo ap fè, ki sa w ka espere de yo? Antouka, lè m di nou Ayiti se la repiblik dè koken, nou dwe panse se blag. Byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. Non, frè e sè byeneme, Ayiti espesyal. Hey, 14 fevriye, ou wè sa m di w la? Bagay yo espesyal. Non, gon laj ou rive, mezanmi, ou pa ka pran nèg pou je t'aime. Non, ou pa ka pran nèg pou je t'aime, frè e sè. Ou pa ka pran nèg pou chokola. Gon laj ou rive mezanmi, fò chèche yon moun met nan lavi w. Paske ou pa kap chwazi moun pou bèl wi, m gon bèl gason nan lavi m, m gon bèl fanm nan lavi m. Frè e sè byeneme, pandan m ap pase bò yon legliz katolik, mwen tande prèch sa, e m vle pataje l ansanm avè w, ann swiv. Si w nan renmen avèk yon nèg san pwojè. Zafè w, si w nan renmen pou jentèm. Zafè w si w gen 35 an, ou nan renmen avèk yon nèg pou fè pwen de sispansyon. M pa nan di betiz e pèmye. Men gon moman w rive fò w konnen ke lavi an fò w ba l yon sans. Sans la fò gon moun ki ede w bay lavi w yon sans. Si moun nan pa kapab, ke moun nan deplase. E gen kouraj. Gen de renmen. Manman Altagras, anvan nevèn nan fini, kraze yo! Wi manman, avan menm pitit gason ap pale. Gen de fwa renmen, pitit nan legliz la yo ladann la, yo pa gen kouraj pou yo sòti ladan. Manman tanpri, avan 21 rive, kraze yo! Paske si pa konnen lè w nan bagay ki pa itil ou, ou mache. Lè w nan bagay ki pa itil ou anyen, se deplase w. Hey! Non, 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 non. La m sezi frè e sè. Gade relasyon k pral kraze men. Gade relasyon k pral kraze! Non, bagay yo konplike. Ekstrèmeman konplike. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati se la pèl dè zanti, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete, ki vivra vera, men ki moura kakara. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo, randevou kase nan yon ti tan ki pa two long. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco e n ap kwase nan lòt videyo. Orevwa a la pwochèn. Bizou bizou, mwa, one love, tchaw tchaw.